Sijè nou maten an te di, Bondye rele w, l ap fòtifye w. Bondye bezwen moun. Poukisa Bondye rele moun? Poukisa Bondye rele moun? Poukisa Jezi rele moun? Pou mennen moun ba Kris. Èske Bondye rele w? Konbyen moun ou mennen bay Kris? Poukisa Bondye rele w? Pou mennen moun bay Kris. Ki misyon Jezi sou latè? Chèche e sove seki te pèdi. Men kote Jezi? Nou pa wè Jezi, men Jezi nan lavi mwen menm a. Ou dwe fè tout semèn nan ap envite moun mennen le. Y ap di w yon bann bagay. Men rezon k fè yo pa vin legliz, moun legliz landjèz, moun legliz jijmantal, yo gade sa yo mete sou pye. Ou konprann? Mwen, an verite, m gon bagay pou m di yo tout ki di m sa. Men ou, èske w gon bagay pou w di yo? Lè yon moun m renmen, lè yon moun di m se rad ak soulye, li pa gen fè pa vin legliz. Kisa m ap di pastè? Mwen menm, lè m te jèn, m te konn vin legliz, m te gen yon pantouf, yon pantalon, sèl je. Se pa Lafosèt m te rete. Se pa Labatwa m te rete. Se Karenaj mwen te re. E m di w, lè m te Karenaj, epòk pa m, se te lelit ki te re. Men granpapa m, grann mwen, depi yo timoun yo Karenaj, yo fè pitit yo Karenaj. Manman m, menm si kwa kèlke choz, se Karenaj pou l rete, menm si l pa gen la. Èske nou la? Sa vle di menm lè m ap pral legliz, m ta dwe ap veye ti vwazen, ti vwazinaj, paske te gen yon bann milat, yon bann boujwa moun ki kapab, ki te rete la. M te ret nan ri 27 e 28 a, nimewo 50. M te rete nan pye Mon Joli, ri 29. M te rete nan ri 28 B. Ou pa konprann, m ka ba w tout kote m te rete, m pa t rete nan twou Karenaj, m te rete osant. Menm gon epòk m pa t gen rad, m pa t gen soulye, yon pantouf kawotchou de bann, depi m mache m pete, m pran yon kouto, m mete l nan yon dife, m kole l, m al legliz kan. Jodi a, kisa k fè w pa ka vin legliz la? Ou pa wè kòman m beni? Ou pa wè m beni jis m ap beni lòt moun? Kite m tou di sa, Bondye beni m konn tout mizisyen ki la. Pa gen yon grenn mizisyen la k ap jwe pou lajan. Gen nan yo, ou ofri yo di w non. Se pou w pa panse sa ak mizisyen w ap pale. Ou wè mwen menm, depi m piti m ap jwe akòdeyon legliz. M poko janm bwè yon chasè dlo, epi m poko janm jwenn yon pastè ki di m men yon chasè dlo m fè w kado pou w jwe. Men depi m parèt legliz rale enstriman mete sou lèstò, m ap jwe pou bon. Si pastè te peye m jodi a m pa t ap sa m ye a. Èske w la? Se pa di m di pou pastè pa fè jès a mizisyen non. M vle legliz apresye yo pou yo pa al jwe nan septan, pou yo pa al jwe nan Tropicana, pou yo pa al jwe nan voudou, pou yo pa al fè djaz pa yo. Paske pa tout ki gen konviksyon pou sèvi bon. Gen nan, gen mizisyen ki vin legliz se mizik li vin jwe, li pa vin tande men. Se pa manti m ba w non. M tou vle lidè yo wè fason kòman moun egzote nou. A m poko janm antre nan mesaj la, men se konsa Bondye vle m pa. Kite m di w, m te jwenn yon eleman, m bliye non li, li toujou sou nèt la, men m pèdi kontak avè l, men m wè l sou Facebook. M parèt nan dry cleaning nan New Jersey. Epi m wè misye ap pale mal legliz, l ap jwe, yo pa peye l, yo pa sesi sela. Epi m te la, men misye rekonèt mwen trè byen. Sètalò m vin konnen poukisa misye pa kontinye vin legliz nan yon legliz kote l te prezidan komite pandan devan. Men plen lemond la epi misye ap pale mal li. Èske nou la kretyen? Pa bliye misye Ozetazini, l ap tra. Men yon ti bwa gita l ap jwe legliz fò yo peye. No wonder jiska prezan misye pa janm an, misye pa janm anyen. Fanm li toujou ap mete rad sou misye. Èske w la? Epi m di konsa, a, pou kote Bondye pran m mwen menm, M bay temwayaj mwen lè m te di Bondye m m ap sèvi w, men m pa dakò pou m mouri nan lami. M esplike sa devan tout moun. M di pou kote Bondye pran m pou m ta va jwe yon ti kibòd pou Bondye pou m mande touche. Lepli souvan sa w ba mizisyen an sanble a pa ranma. Pa bliye sa m di w non, m konnen mizisyen sa yo trè byen, frè Férius, tout moun ki la, pastè Nixon, pitit gason m ki jwe bas, ou konprann, batè yo, se nòmal m se yon papa pou m fè jès avè yo, pou y al netwaye soulye yo, pou yo peye kamyon, si yo vle achte yon fritaj pou y al, men m pa gen yonn la ki mande tou. Men gen mizisyen ki pap grate yon bwa gita pou Bondye si yo pa peye. Bon sa Bondye bezwen peye w fè? Wa chwazi ant benediksyon Bondye a e benediksyon pastè a. Ou pa di amèn? Epi, m di misye kote Bondye pran m, epi ou konnen, misye gen konsyans li di, monchè se pa manti freo vre non, m te rete jis Kafou, m te gen yon ti gwoup m ap monte bwa la, bwa sesi, pral jwe, m kòb kamyonèt la pa gen. Ou konn se yon sèl asanble a ki te soti Nouyòk epi ban nou tout viza. Èske w la? Ou wè sa Bondye fè pou li? Vin jwe yon bwa gita, bat de batri, se di Bondye mèsi. Gen moun Bondye fè pou yo, yo pa wè ke Bondye fè pou. Mesaj la n ap twouve l nan Sòm 25 vèsè 8 a 10, e nou pral li l. Efezyen 2 vèsè 10, Filipyen premye vèsè 6. Ann al ankò. Sòm 25 vèsè 8 a 10, Efezyen 2 vèsè 10, Filipyen premye vèsè 6. Yon dènyè fwa. Sòm 25, vèsè 8 a 10, Efezyen 2, vèsè 10, Filipyen premye, vèsè 6. Jezi te aspire, li te gen yon gran dezi pou l te kapab pwoteje e sove pèp jwif la. Li te vle sove yo anba kondanasyon bon. Poukisa? Paske yo abandone kòmandman bon. Men, malerezman, yo pa vle resevwa Kris kòm Sovè, kòm Lemesi pwomi. Yo te panse Jezi soti nan yon pozisyon ki twò raz. Menm jan anpil nan nou jodi a, si w ta di Bondye rele w, gen moun k ap di, Hum, kote moun Bondye rele a? Èske w la? M gen yon moun, madanm mwen konnen. M pa lonmen non l, m konnen l ap sou YouTube, l ap wè sa m di a. Men m pa lonmen non l, li pa ka di m pale avè l. Men si w konnen w te fè l vre, m ap pale a lè Assemblée de Dieu. M te nan yon vil ki rele Patèsòn. Ebyen, la pa yon kote ki gen anpil Ayisyen pa devlope, epi se konsa, misye te mennen m nan yon lòt vil, pou li mennen m nan yon legliz. Men legliz la, pastè a ak madanm li tèlman egoyis, yo pa chèche talan nan asanble a. Èske w pa konprann? Sa vle di, se misye ki te lwe m yon chanm kay, misye toujou wè m kòm yon moun ki lwe yon ti chanm kay nan men l, li pa ban m okenn. Èske w la? Bon, men yon salitasyon yo pa janm ban m. Sonje yon lè pou moun, lè pastè a ban m brase nou, n ap fè enteresan. Mwen menm pastè sa a, m fè 6 mwa m t ap mache nan legliz li, li te entène lopital, men lè l desann lopital, li kanpe l preche. Ki mesaj? Nèg la pa konvèti vre. Kounye a kan li fini, l antre nan ofis li. Epi madanm nan mete chèz li devan chè a, pase ofis li dèyè chè a. Èske nou la kretyen? Piske m gen 6 mwa m ap mache la, m gen anpil talan nan levanjil. E m ta renmen fè konesans avèk pastè a. Lè m fè sa, m pase nan pòt la, madanm nan ba. Li pa sèlman chita men lonje men li ba. Le Saint-Esprit de Dieu, nou mwen temwen.